Epi se lè a m di, sa w genyen ma? Kisa w genyen? Li di m, pitit, ou pa tande manman? Ou pa tande sa k pase? Ou pa tande, kòman rele madanm moun sa ki mete w nan zen an? Ou pa konnen? Men ban m pale avè w. So, men, Bagay ki te pase avan. Wi, but, nan kay sa w ye la kounye a la. So, lakay kiyès ou ye? Kay pitit mwen m ye, kay Emmanuela. Konbyen tan w gen la? M pral gen 1 an la. 16. Oh, 16 an w ap viv avèk, depi w ap viv avèk pitit ou? Wi. Ok. So, pandan 16 an pa janm gen ankenn pwoblèm, paske mwen ap gad nan videyo an, m tande ke y ap di w mete w deyò, èske ou menm, pandan 16 an sa pa t janm te konn repete avan? Non, non. Ok. Wi. So, videyo sa k deyò a, depi kilè videyo sa deyò? Depi kilè bagay sa, evenman sa pase? Ah, men pou m ta wè ke lè, jan l pase la, se yon sèl ye a. Yon sèl maten an bagay la pete la, se konsa. Epi, tout moun pran zèl y ap vole, ap lonmen non tifi a, menm tout nan lari a. Ou tande, y ap fè le tout, y ap pale, y ap pale. Mwen lè konsa, m pa parèt tèt mwen, m rete anndan, m pa soti. Ok. Paske m pa vle pou okenn anyen ta pase l mal. Men, pale. Se apre, vè 9 è, yo voye 2 polis vini. Lakay ou maten an? Wi. Sa yo te vin fè la a? Oh, enben, yo te vini pou yo wè si m antò oubyen si m pa antò. Mwen di non, se pa mwen menm, se non pitit mwen yo lonmen, e ke mwen menm se kay pitit mwen mwen ye, m pa janm wè l nan okenn anyen ki zòt bay konsa. Paske se pitit mwen l ye. E lè fini, yo te bezwen pou l te vini menm pou yo ta arete l menm. M di, oh, kote m konnen li, li soti depi maten, mwen menm m t ap dòmi. M di, men li soti, se soti li soti, lè l vini n a wè li, epi, Men, manmi, tande byen, èske yo konn ba w kou la deja? Non. Yo konn ba w kou la? Non. Pitit ou pa konn bat ou? Bat mwen, oh. Pou pitit mwen ta pou pitit mwen pou m kite l bat mwen. Konbyen pitit ou genyen? Konbyen pitit ou genyen? M gen 2 pitit. E Emmanuela se pi grann? Wi. Ok. Epi, mwen, depi m te vin isit, m rete. M rete, m fè konbyen mwa, konbyen, sou 1 an m al Ayiti, apre m vin tounen. Tounen, m tounen, bon, depi m tounen, m pa janm al ankò. Se li ki responsab mwen, gade gwosè pye mwen, san ap pede pèse pye mwen. Se li k ban m manje, se li k ban m bwè, se li k ban m tout bagay, se li k ban m rad m mete, m pa ka travay ankò, paske m toujou gon etoufman, epi gen defwa moman an pa bon pou mwen, m gen dwa rete konsa, m santi m pa nan nòmal mwen, m kouche. Lè m kouche a, ke m kouche, se li k fè manje ban mwen, li k lave pou mwen, li pase pou mwen, li fè tout afè m ban mwen. M pa janm mande yon zanmi rann mwen sèvis, ni m pa janm menm nan laundry m pa janm ale, se li k al nan laundry fè manje ban mwen tout bagay. Anvan l ale fò l ban m manje pou l ban m bwè. Epi pou tou bon konsa m tande, yo di ke li di yon bagay sou mwen. Epi m pa ka konprann kisa. Epi se maten an, lè pawòl la pete, li bat mwen pou m, yo bat mwen pou m fè tout bagay sa. Afè bat sa yo, mwen menm m pa tande bat nan, m pa gen bat pitit mwen. Paske m se yon moun gade, men gade yon manman. Se pitit mwen k ap sèvi avè m, se li k fè manje pou mwen. Apre sa, se ti gason sa, si ta vin la, m ta di kouri fè yon bagay pou mwen. Paske m pa gen lòt moun, se sèl pitit la m genyen. E pitit sa, se fanmi nou li ye, men li pa pitit pa m. Epi kounye a, lè m vini, m tande, maten an, m tande tout moun ap pale. Ah, Emmanuela, ki konn bat manman l? M di, oh, ki bò m rive la? Kounye a, lè m antre anndan, m lage kò m sou kabann nan, m di, Bondye, ki pawòl, kote Emmanuela jwenn pawòl sa yo y ap di a? Epi vrèman vre, lè m vin parèt, epi m jwenn, m wè se de polis ki vini pou mwen. Maten an? Wi, pou pran m. Pou te mennen m ale, oubyen pou l te remèt li menm, pou l te pran m, pou l ta remèt Leta. M di, men non, pitit mwen se pitit mwen li ye. Si m gen, bon, si m ta gen yon koze avèk pitit mwen, m ap ranje l anndan avèk li. Menm si l ta vle gen ti gwo pri, li pale fò, li p ap pale. Paske li konnen m pa tolere sa. Men manmi, eskize m manmi, ki maladi ou fè ou menm? Ki malè ou gen? Enben, yon bouke m gen, kòmsi. Epi m gen doulè tou. Ok. Tout sa, tout doulè wi. Yo rèd la. Ki fè. Men èske ou gen pwoblèm kòmsi nan tèt, pwoblèm mantal, èske ou gen pwoblèm sa? M pa gen pwoblèm nan tèt paske m pa janm fè tretman pou sa. Se pou vant mwen avèk lè m gen pwoblèm mwen gen ankò. Lè m prale kay doktè, m gen konbyen doktè k ap swaye m. Alèkile m pa ta ka ta konsa pou doktè ta wè m malad konsa pou ta kite m mache. Epi kounye a la, moun yo, m pa janm konn moun yo, m pa konn anyen de moun yo. Epi yon sèl sa m tande, zanmi, moun ki te pran pòz yo pi byen avèk yo, epi se yo k ap kòche do l. Se yo k voye chèf vin arete. Men, yè aprèmidi, yo voye chèf. Men li menm li pa t la. Li pa t la, li te soti, epi menm moman m tande l ap vini, m kouri, m di, ma, men m tande yo voye chèf lakay. Èske se vre? Li di mwen, non, m pako konnen. Epi lè l vini vrèman, apèn l ap parèt, moun yo vin pou antre la. Epi li menm li te gentan, li ta pral achte yon bagay sou Flatbush, li tou al achte l, li pa gentan wè yo. Kounye a, maten an, m leve, m di bon, kòman bagay sa ap retranche la? Epi se konsa m leve vre, apèn li te 8 è. M pa konn leve bonè konsa paske m tou kò m pa bon, m pa leve bonè. Men depi 8 è m leve, m mete rad sou mwen, m chita. M gen yon pou k ap di m chita paske m gen moun k ap vin lakay. Vrèman vre, mwen menm avèk dam li pran pou mwen pou fè manje ban mwen, pou fè travay pou mwen an, li menm l al travay, li kite m pou dam nan vin jwenn mwen. Vrèman dam nan vin vini, sè Monik, li kòmanse ranje bagay mwen, fè manje. Se konsa nou wè de polis parèt sou mwen. Men, tande non, m ap poze yon kesyon. Èske ou sonje sa k te pase yo? Enben, sa m sonje. Sa k nan videyo yo, diskisyon, èske ou sonje yo? Non, m pa sonje tout, paske m pa konn nan videyo pou kont mwen mwen menm. Ok. Men si m bezwen. Men ou te konnen w t ap filme w? Enben, se menm jou a, wi. Se menm jou yo vini an, m pa t konnen yo t ap filme m non. Epi se menm jou a, lè m vini. Epi m tande yo filme m. Men m pa lakay yo, m pa pre yo, m pa konn kote. Men se genlè se yon valè tòti k ap mache fè moun peye kòb. La gentan leve depi 5 è l al travay. Mwen menm, mwen menm se mwen menm avèk dam nan ki li pran pou mwen pou fè manje pou mwen, pou pwòpte pou mwen, se mwen menm avè l sèlman ki te gentan la a ti pitit sa. Ok, ok, ok. Epi kounye a, o, se konsa m tande yo di Manela bat manman l, sesi sela. M di yo bat manman. M di kote m soti a lakay pa nou timoun respekte granmoun wi. Pa gen bagay konsa lakay mwen. Mwen menm m t ap kite l bat mwen. M di si w ta parèt lapolis, li ta fè m yon bagay, m pa ta bezwen pran yon rigwaz pou li. M t ap pran yon rigwaz mwen, m bat li, li pa t ap ka bat mwen mesye. Paske pou l konnen se manman l mwen ye. Epi m pale konsa. Mesye a di a. Ah mesye, li pa ba l kou vre. Se lè a mwen di non. Men menm si, bon, menm si m ta gen yon ti pale avè. La p ap vini, li tou fè manje m kite la. E li leve, li fè twalèt mwen, fè tout bagay pou mwen, epi lè l fini, li di man, Dede pral lekòl. Ou menm, rete la tanzantan m ap rele w. Epi li gen moun pou mwen, li voye pou mwen. Avèk sa, m pa kwè, m pa kwè m se yon moun. Pitit mwen pa ta ka, pa ta, bon, menm si sa, bon. Si pitit mwen ta gen yon pwoblèm avè m, se pou l ta di manman tèl bagay pa bon. Men m pa ta ka kwè pou pitit. Ka kwè pou. Wi. E nan pwoblèm nan rele kote nou ye. Anndan la. So, e, èske ou te sonje ke yo te voye dlo sou ou? Voye dlo sou mwen? Nan videyo a. E, nan dlo, ki jou? Wi. Ah, men wi, m te sonje sa. So, ou sonje yo te voye dlo sou ou? Wi. Ok. Wi. E, so, nan videyo ki te fèt la, Wi. Ou just di konsa ke ou sonje ke yo te voye dlo sou ou sèlman. Wi. Ok. Wi. Apre sa, ou pa sonje anyen ankò. Se fini. Ou konnen, sezisman te nan kò m. M pa t gentan rete pou m te wè sa toujou. M te gen Jak. Chalè. Chalè. Ah, se pou chalè a. Cho. Ki fè kounye a la, pou moun ta vin chita pou ta konnen, pou m ta ka al di Leta, pitit mwen te bat mwen. Kote m jwenn rapò sa pou m ta bay la? Ok, ok. E m pa konnen vre, li pa ban mwen vre. Se a nan kay la, se mwen k avèk li, se mwen a ti pitit mwen, e an pitit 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 li a ki antre nan chanm nan. Se nou 3 avèk mari l ki nan kay la. Ok. Bon, mari a pa yon moun m konn menm wè le maten paske li leve bonè l al travay. M pa menm wè l menm. So, ou konnen gen anpil moun la, gen prèske 6000 moun, 6000 moun k ap gade w la. So, ou konnen tout moun sa yo, e lè bagay la tonbe sou Facebook, anpil moun tris, moun ki kriye. Wi. Ou konnen gen anpil moun ki gen manman tou. Wi. Sa vrèman frape yo. Wi. Ou konprann, sa vrèman fè yo mal. Wi. Ou konprann, se ke e, Wi. E gen anpil moun ki te ka bezwen konnen sa ki pase. M pa pale a moun sa yo. M ap kite priyè a rete, se pou Bondye ki mete priyè m yo monte tou. Pou m wè kouman Bondye ap fè sa. Ok. Paske m p ap mete moun nan pawòl la. Moun yo se mechan yo ye. Olye yo ta bat se kon se pouse la y ap pouse. Y ap pouse. Yo di, y ap di, o pitit mwen bat mwen. Mwen se si m te la kòmsi m ta pou m gwosè madanm sa pou m ta bay tifi sa kale m. M pa vle m pa. Ebyen kon bagay ki rive, rad sal lave an fanmi tou. Wi, non se pa konsa. Non. Bondye poko kite sa rive m. Non. Oh, frè m. Pou m ta gen yon pitit pou l kenbe m pou l bat mwen. Nou ka pale, nou fè yon ti pale men pa gen bagay konsa lakay mwen. Ok. Nan non Jezi m pa janm menm sa lakay mwen non. Ok. M gen gason mwen ki Ayiti tou, menm si bon m kwè yo di y ap vini paske yo tèlman sezi yo pa t konnen m te gen pwoblèm pou yo pa vin bagay konsa. Ok. Fò yo vin wè kisa m genyen. Epi oh mezanmi. So manmi kote ou menm kot chanm ou menm? Men chanm mwen. Ok. Se la yo te fè pa dèyè lè ok. Non e wi non pa devan la yo se. Ok. Wi kounya li menm se chanm pa l ki bò isit. Men mwen menm m pa ka andeyò m Pòtoprens m pa janm gen pwoblèm sa yo. M andeyò m pa gen pwoblèm sa yo pou m ta la m ta gen pwoblèm sa yo. Lè fini pitit mwen pa ta ka bat mwen tou. Wi, wi. Oh mezanmi. Kapab yon malè k pase. Yon bagay ka te nan men w li tonbe, li vole oubyen yon bagay w ap pran atè l tonbe sou yon men pou pitit mwen ta pran m pou l bat mwen mezanmi. Ou pa wè moun yo se lajan yo bezwen fè nan lari a. Bon, wi, bon. Ou konnen e ou konnen Trump pa kite pou yo, y ap chèche y ap chèche yo nan men malerèz parèy mwen. Wi, yo bezwen pitit ou pran kòd. Wi, oh. Bon lè l pa gen kòd ki bò m gad. Men e pitit ou genlè gen anpil lènmi deyò ak moun ki pa renmen l tou. Wi anh! Depi anvan bagay sa se pi rèd bon yo tou yo tou monte yo tou monte avèk tout pawòl la. Tout pawòl yo. Tout pawòl yo nan men yo. Bon ou di ah! Ayayy! Ou se yon bon gason ou konn sa wap di vre. Hein se yon malèt yap chèche pou yo fè met nan do l. Men sa yo konprann nan se Jezi sèl ki pou peye sa pou nou. Yap fè nou peye sa. Wi paske mechan an pa mache sou tè. Mache mwen. Mwen pale wi, mwen pale. Mechan an pa ka mache sou moun konsa. Epi pou mechan an pa fè byen. M tande li pran lajan, bagay, sesi sela. Oh mezanmi, kote kot zak sa yo soti? Oh, m fè pitit mwen nan levanjil wi. Wi. Nan levanjil ou fè l? Wi. Nan ka pastè, ki ba? Legliz de Dye, wi. Wi, lè sa e pastè Laurent ki te responsab. Li mouri, li pase, li bay lòt, li bay lòt. Se chak jou, chak yon li pase, yo pran lòt. Avèk sa, toujou legliz nou toujou soude priye l, epi pou moun fè gwosè manti sa y ap fè sou mwen, sou pitit mwen. O, mezanmi, non. M pa kwè se pitit mwen yo ta bay manti sa. Pitit mwen twò sansib, li twò, li renmen moun. Li renmen moun. Yo toujou, lè yo vin wè l kounye a, yo santi yo pa ta renmen l pou konsa, yo lage yon piman pou li pou l boule. Men Bondye la. Mwen menm, tout moun k ap di yo, mwen menm m ap. Li bay lòt, li bay lòt. Se chak jou, chak yon li pase, yo pran lòt. Avèk sa, toujou legliz nou toujou soude priye l, epi pou moun fè gwosè manti sa y ap fè sou mwen, sou pitit mwen. O, mezanmi, non. M pa kwè se pitit mwen yo ta bay manti sa. Pitit mwen twò sansib, li twò, li renmen moun. Li renmen moun. Yo toujou, lè yo vin wè l kounye a, yo santi yo pa ta renmen l pou konsa, yo lage yon piman pou li pou l boule. Men Bondye la. Mwen menm, tout moun k ap di yo, mwen menm m ap. Pwoblèm sa, yon lè li monte, la li desann, ou konprann, li sot desann. Ou konprann, ou konprann. Wi. Kounye a, yon moun ka vin chita la pou vin fè manman m yon bagay oubyen pou fè mwen menm yon bagay. Menm gen ti gason sa k rele Davidson sa, ou wè k chita k ap swiv bagay sa. Ou pa bezwen kite yo granmoun avè l non. Li korije tèt li pou kont li. Li konn pou pòt li fèmen, fèmen pòt li. Se konsa nou sèvi, nou pa antre mele nan gwo kay. Nou rete poze. Men, poukisa? Bon, menm si m te gen yon kòb nan men pitit mwen, bagay konsa pa an afè avèk etranje. Ou pa ka oblije ap. Sa pa ka rantre nan bouch etranje. Afè etranje se.